Waw sa se yon bèl katye. Sa n pa lòt kote, nou nan Katòchon, nan komin Kanperen nan dezyèm seksyon. Lokalite sa l sitiye l tou prè Piko, tou prè Reno, tou prè Maslin. Se yon bèl kominote, se yon bèl katye e n kapab gade la gen yon anviwònman ekstraòdinè. Ansanm avèk mwen, ann al vizite l non. E m panse ke menm jan m tonbe damou de katye sa a, ou menm ki pral gade videyo a, w ap tonbe damou l. E pou w kapab, ou menm ki ta enterese vin achte bò isi a, tè bò isi a, ou ta renmen vin viv bò isi a, pa bliye tape nimewo sa a. Konpoze nimewo sa a, 48 40 85 84. W ap jwenn nou, se WhatsApp nou tou. 48 40 85 84. E non pa m se Pierry Jean. E chanèl YouTube mwen se Pierry Jean Haïti. Anviwònman, developman. E travay m ap fè a, se travay pa m, se travay pa w. Se travay kote ke n ap vann Ayiti de fason pozitiv. N ap vann Kanperen, n ap pote imaj sou Kanperen. E pa bliye, non sèlman mache avèk chanèl pa nou an, ki se Pierry Jean Haïti Environnement Développement, e avèk paj Facebook pa m nan, non sèlman Pierry Jean, men osi Kanperen News. Kanperen News. Pierry Jean Haïti Environnement Développement. Mèsi. Mwen nan komin Kanperen. Anpil moun tande pale de Kanperen. Kanperen se yon komin ki sitiye li an Ayiti, nan depatman Sid. Men lè moun vin Kanperen, moun nan tande pale de katye Anbakan, li tande pale de Okan, li tande pale de Pyekan, li tande pale de Bwèt. Anndan Bwèt gen yon kote k toujou enterese yo, se Maznòd. Yo pale de Jon Chanplwa, yo pale de Lapriz, de So Matirin. Men gen anpil lòt kote ke moun yo, yo pa konnen, anpil lòt katye ki se yon seri de bèl katye ke yo pa konnen. Donk, jodi a, m ap prezante w katye sa a, ki se Tòchon. Si n ap gade la, n ap gade yon bèl anviwònman, yon bèl bèl anviwònman ki gen la a. E ansanm avèk mwen, nou pral fè yon ti vizit e n ap gen pou nou pale avèk kèk moun tou k ap viv nan kominote sa a. Donk, ankò yon fwa, kòm m te pale nou byen, anpil moun renmen Kanperen, men anpil moun vin vizite Kanperen. Donk, mesye Ti Edga, kòman w ye la? Nou la wi, nou nan zòn lakay ou, nou n ap fè yon ti vizit. N ap fè yon ti vizit. Anpil moun renmen Kanperen, men gen de katye ou konnen, men gen de bèl kote nan Kanperen. Si w ap gade la, kameramann mwen, fè yon ti zoom nan sou anviwònman an. W ap gade kote yo di w peyi Dayiti pa gen bwa, men gen kote k trè trè bwaze. Donk sa, se yon zòn w ap gade la trè trè bwaze. Kote ke m ap fè yon ti vizit, e katye sa, kòm mwen te di nou, se yon katye ki rele Tòchon. E pa sa, mesye Ti Edga? Tòchon. Se Tòchon ke nou ye. Se yon katye, lè w rive Piko, ou rive pa dèyè legliz batis la, ou antre, epi ou kapab vin ladan. Sa w ap gade la, se yon tè ki bwaze. Yon tè ki bwaze. M felisite mèt tè sa. Li pa koupe bwa ladan. Li pa koupe bwa ladan. Si n ap gade, donk li gen anpil, anpil bwa. Donk, kameramann nan, n ap gade yon bèl pwopriyete. Men kiyès ki mèt li, pwopriyete sa? Se moun k ap pale avèk ou la. Fè yon zoom nan sou moun k ap pale avè w. Se pwopriyete sa, se pou li ke li ye, tèren sa. Se pou li ke li ye, se yon tèren ki gen anpil mango, zoranj, kokoye, chadèk, sitwon, gen ab forestye tou. Si n tande yon ti bri enpe pli lwen, se de mesye k ap siye bwa. Pou mwen, se bwa blan ke y ap siye, paske bwa blan se yon, nou konnen se yon, li bay planch, planch sa yo fè de trè trè bon mèb. Genyen sèd tou l ap siye pou mwen. Sa se yon pye zoranj, sa se mango, sa se yon zoranj dous, sa se mango, tout sa se nan tè a. Li gen kakawo, sa se zaboka ke li te plante, li gen kachiman, n ap gade yon bèl pye kokoye la. Donk, se yon kote lè w vin la, fè chalè, pa gen chalè, ou sipoze santi w ap byen viv, w ap byen byen pase lè w la nan Katòchon, se yon katye ki trè trè pezib. E sa ki enpòtan ankò, oh, menm yanm towo m gen la, m pa t wè sa non, kameramann mwen, wè. Yon bèl kòd yanm towo m gen la. Yon bèl kòd yanm towo ke m gen la. Wè, yon bèl kòd yanm towo. Sa, m kwè m ap jwenn youn la ankò. Sa vle di ke. mwen ap kapab pa twò lontan jwenn yanm pou mwen manje. Donk sa se fè yon zoom ankò sou tèren an. Donk se yon tèren ki byen, byen bwaze. Ki byen, byen bwaze. Donk anpil moun ap mande m, yo rankontre avèk mwen sou paj Kanperen News, y ap mande enfòmasyon sou Kanperen, anpil nan yo ta renmen gen tè Kanperen. Men sof ke sa m kapab di yo, nan sant lan prèske pa gen tè ankò. Nan zòn sa w ap gade la, machin antre nòmalman, gen dlo, tiyo, m kapab di ki kòmanse antre. Donk, moun yo, yon moun ki vin la, w achte yon tè, w ap byen viv, w ap byen, byen viv, paske ou p ap viv la nan yon katye popilè. Se yon katye ki trè, trè pèzib, se yon katye, m kapab di w, ki trè, trè vyèj. Lè w ap gade kouvèti vejetal la, gade kameramann nou, kouvèti vejetal la, li ekstraòdinè. Donk, lè w la, gen lavi, fè bon viv. Donk, tou sa, sa se pou pye zoranj dous ke m genyen. Palmis sa, li itil anviwònman an, men dan lavni, èske m p ap retire l sou pye zoranj dous la? Li sou mango tou, sa se mango won ki deja donnen, yon varyete mango ki disparèt, men la tou sa ankò se yon lòt pye mango won ke mwen genyen la ki vrèman chaje. Sa se yon mango fransik ke mwen genyen. Donk ansanm avèk mwen, n ap vizite, m kapab di, non sèlman katye sa, men tèren sa, tèren sa se tèren m ke li ye, se tèren m ke li ye, m ap gade, waw, m santi m bon la menm, waw, m santi m vrèman, vrèman bon, li fè fre, e la, donk, se yon anviwònman, nou kapab di, ekstraòdinè. Fè yon ti zoom kameramann nan sou anviwònman an pou mwen, fè moun yo wè. Donk, lè w wè m di w m vin la, m chita la sou bwa kokoye sa, byen, byen anfòm. Donk, aprè Matthew, m te pèdi, m kapab di plizyè pye kokoye. Men la, m gen youn pye kokoye la, m gen anwo. Donk, la, m kwè m sou 6 sèzyèm de tè. Men se tè plenn li ye, yon plenn tè ke li ye. E m kapab di gen lavi la, paske w wè la, se kòmsi se nan yon ti forè ke mwen ye lè m la, mwen vin la, m pase yon jounen, e m kapab di w ke m pase yon jounen ekstraòdinè, yon jounen agreyab. Donk, n ap kontinye avèk ti vizit la. Sa se yon pye veritab ke m gen la. M gen yon lòt pye veritab an tèm de mango fransik. M gen anpil, anpil mango fransik. Gen yon dènye pye mango, wi, sa se yon pye mango m te grefe, malerezman, sa k rive pye mango sa a, li gen twòp lòt mango sou li. Li gen veritab sou li, li gen mango sou li. Wè, tout sa yo se yon pakèt plantil, pakèt ti pye mango ki gen la. M te plante anana la, anana yo vin anba twòp bwa, yo pa grandi, yo pa vin anana. E m gen yon pwoblèm mwen menm, m pa renmen koupe bwa kote m. Gen moun ki di fòk ou koupe bwa pou lè antre, pou kapab plante bannann, kapab plante yanm, men mwen menm, mwen pa wè l konsa. Mwen menm, m pa wè l konsa, m plis wè ke, e m kapab di kite bwa yo, se bwa yo, m kapab di ki fè m santi m byen lè mwen vin la. Donk, nou kapab wè sa se bèl wout ki genyen, se bèl wout ki genyen. Donk, ansanm avèk mwen, n ap fè yon ti vizit nan lanati, kote n ap vizite yon katye ki rele Tòchon, pou montre w ke Kanperen, anpil moun vin vizite, yo konnen, m kapab di, Okan. Kòman w ye la? Nou la n ap kenbe. Ya, yo konnen Lapriz, yo konnen So Maturin, Marceline, Piko, men gen kote ke yo pa konnen. Gen kote ke yo pa konnen. Donk, se wòl nou pou nou kapab pèmèt ou vizite, e m kapab di, katye sa yo ke nou pa t konnen, men se yon pakèt katye ki gen anpil, anpil richès ladan yo. Paske depi w wè yon bèl anviwònman, kouvèti vejetal la di ke si w achte la, w ap byen viv, si w achte yon tèren la. A se tèren konfrè m Rosemond, li te fè akizisyon an pa twò lontan, Rosemond Perrin. Donk sa se, misye gen anpil, misye gen veritab. Veritab yo ap donnen, li gen mango, li gen zaboka, li gen ab forestye tèlke sèd e ot. Se yon acha ke l te fè pa twò lontan nan kominote sa. Ok, ou toujou avèk mwen, kote ke m ap fè yon vizit dan la nati, yon vizit, yon bèl vizit nan kominote, nan katye ki rele nòmalman Tòchon. Tòchon se yon katye ki sitiye li nan komin Kanperen, komin Kanperen, E se nan dezyèm seksyon Kanperen. Donk, ki katye nan Kanperen petèt ou konnen k pre l? Pa egzanp, anpil moun konn ka Reno, anpil moun konn ka Piko, anpil moun konn ka Maslin, anpil moun konnen Deglasi, e byen evidaman, anpil moun konnen Twa Rak. Donk, se yon bèl katye, si n ap gade, gade anviwònman an ankò, gade anviwònman an, e si n ap gade, nou pa wè konstriksyon, nou pa wè anpil konstriksyon, pa gen, se pa yon katye ki vrèman abite, men ki gen yon potansyalite ekstraòdinè, paske anpil pye bwa. La, m santi m ti pe frèt, paske m ap viv nan yon anviwònman ki trè trè fre. M ap viv nan yon anviwònman ki trè trè fre, an palan de katye sa a, nou konnen ki rele, m kapab di, Tòchon. Donk, anpil moun ap poze de kesyon tou, konbyen yon sèzyèm tè vann Kanperen? Konbyen yon sèzyèm tè vann Kanperen? Tè a li vann selon m kapab di katye a, selon katye a, selon katye a. E selon ki moun k ap vann tè a tou, nan ki sikonstans l ap vann li. Ou konprann? Si moun nan nan bezwen, dans le grand besoin, se ofri l ap ofri l, lè sa w konnen petèt pri a ka yon ti pe bese. Men si se ou menm, menm menm ki dans le besoin, nan nesesite, m bezwen yon tèren, pa egzanp, tèren sa la ke n ap gade la pou m konstwi, donk la pwopriyetè a pa t genyen nan lide l pou l te vann li, se men menm ki vin mande l achte l, la li menm, li kapab, la m ap peye l pi chè. Donk, la, achte yon sèzyèm tè bò isi a, dans le passé, li pa t chè, men kounye a, avèk, m kapab di, eksplozyon demografik, avèk deplasman anpil moun, anpil menaj, anpil fanmi ki kite Pòtoprens, ki tounen an milye riral, moun ki vin envesti nan sant lan pa gen tè, donk kounye a moun yo ap chèche tè pou yo konstwi. Donk tè vin pran yon valè ekstraòdinè nan komin Kanperen. E n konnen Kanperen se yon komin ki emante, ki atire moun anpil, anpil, anpil. Paske yo renmen Kanperen, Kanperen bèl, Kanperen bèl, Kanperen, moun nan vin ak pitit li, l ap jwenn bon lekòl pou l mete l, l ap jwenn dlo, gen anpil bagay ki lòt bagay ki fasil, paske Kanperen gen yon koneksyon avèk Grandans. O nivo manje, pa egzanp, viv alimantè, w ap jwenn koneksyon manje ki soti Plenn Maten, ki soti Bomon, ki soti Katich. Katich se ankò Kanperen, men ki vini nan mache a. Donk, il suffit ke moun nan li menm, li genyen lajan nan men l pou li kapab achte. Donk, se konsa nòmalman sa ye. Nòmalman, si w bezwen, si w bezwen tou, si w bezwen, w kapab kontakte nou. Anpil moun gen nimewo nou, kapab kontakte nou. Epi, nou ka mete w an kontak avèk de moun ki gen, byen evidaman, li pa fasil non se dènye tan. Paske depi gen yon tè ap vann Kanperen, moun yo gentan fè menmiz sou li. Moun yo gentan fè menmiz, yo gentan mete men sou li. Paske moun yo pa jwe avèk kesyon tè, depi w tande gen yon tè k ap vann, moun yo gentan mete men sou li. E se konsa, donk m ap gade la, waw, tout sa se tèren pa m nan. Wè, m soti jis anwo, tout sa se tèren an n ap gade la ki vrèman byen, byen bwaze, anpil bwa. Donk sa li bay tè a valè, li ba l anpil valè, kesyon bwa, li bay tèren an anpil valè. Sa vle di ke ou menm ou ta bezwen yon sèzyèm tè la, si m t ap vann, pou le moman m p ap vann, hein, m p ap vann. Donk, gade yon pye sitwon. Donk, la, jan tè sa se yon plenn tè ki bwaze, hein, se yon tè ki rich, m kapab di w, la, w ap peye m bon ti kòb, w ap peye m bon ti kòb pou w ta genyen, la, m kapab di, yon sèzyèm. Ok. Donk, ansanm nou, nou t ap fè yon vizit nan katye ke nou ap gade, m te pale nou se Tòchon, ki gen yon kouvèti vejetal ekstraòdinè. Kote ke Kanperen, anpil moun prezante Kanperen, yo prezante sant lan. Yo soti de Levi, m kapab di yo pase Lapòt, Matinyè, Mèsan, yo prezante kote ki genyen aktivite biznis, aktivite ekonomik, kote ki gen bar yo. Men gen de lòt kote nan Kanperen, m kapab di, m pa pale de andeyò Kanperen, men kèk lòt katye nan Kanperen, ke moun yo, yo pa janm prezante nou. Donk, se kote ki kache nan Kanperen, men ki genyen enpòtans anpil, anpil. Paske, poukisa? E popilasyon ap ogmante e nou ap konnen la yon eksplozyon demografik. Non sèlman Grandans ap pouse nou anpil moun ki vin achte tè, ki konstwi Kanperen, paske anpil moun ki soti nan depatman Grandans, yo vini viv Kanperen, sa vle di ke yo vini anpil, yo vini an gran nonb, moun yo fè pitit tou, sa vle di ke popilasyon ap ogmante anpil, anpil Kanperen. Donk, o nivo de sant lan, pa gen tè ankò pou moun achte. Pa gen tè. Zòn sa yo satire, pa gen espas ankò. Kounye a moun yo, yo ap dirije yo dezyèm seksyon, pa egzanp, poukisa? Paske nou ka ale voye yo twazyèm seksyon, men gen kesyon ravin nan, tou sa, la ravine du Sud, li poze nòmalman pwoblèm, obstak a moun yo. Men, anpil moun vini sou dezyèm, paske gen wout nasyonal nimewo 7 la ki pase, lè w fin kite Kafou Bwèt, w ap monte Kapòl, Kap Bwawon, Kapiko, Marslin, Maturin et autres. Donk, moun yo bezwen tè pou yo achte. Sitou anpil moun ki soti Pòtoprens, moun sa yo nou konnen, e reyalite sosyopolitik la, sa y ap viv aktyèlman, pa pèmèt yo rete nan kapital la. Paske y ap chache yon kote pou yo kapab viv an pè. Donk, moun sa yo, fanmi sa yo, menaj sa yo, yo bezwen tè. Donk, se la rezon pou lakèl yo vini Kanperen, yo vini Kanperen e y ap chèche tè. Donk, nou pa ka prezante w sèlman katye sa yo, katye ke plis moun konnen, men fò nou pèmèt ou dekouvri lòt katye tou ki vrèman enpòtan. Nan katye ke nou ye la, ke m te di nou, nan katye, se nan dezyèm seksyon Kanperen, nan katye ke m renmen, nan katye tou ke m gon tèren ke m prezante nou, ki rele donk Torchon. Torchon se pa dèyè legliz Batis Piko a ou fè rantre ladan. Se pa twò twò lwen, men se yon katye ki gen anpil tè. Men moun yo, yo pa gen anpil moun k ap viv ladan, pa gen anpil konstriksyon. Donk, si n ap gade lòt richès ki genyen la, se kouvèti vejetal la. Gade anpil anpil bwa. Donk, lè w vini la nan aprè midi, vè 6 è, 7 è, nòmalman, fò ak ou yon mayo manch long sou ou, fòk ou avèk yon chanday pou pwoteje w kont fredi. Donk, se sa. Donk, yon moun ki vin la k achte tè, ou fè yon konstriksyon, w ap byen viv. Paske la, ou pa viv nan yon katye popilè, ou pa viv nan katye popilè, ou jwenn la kèlke moun k ap viv, kèlke menaj, kèlke fanmi k ap viv la, men pa gen anpil moun. Donk, se sa ke jodi a m t ap prezante nou, pèmèt nou dekouvri katye petèt ke w pa t konnen. Donk, nòmalman gen wout, sa se yon premye bagay, gen dlo, gen tè, gen bwa, gen anviwònman, ou kapab fè jaden. Donk, mwen envite nou a vini isi a, a vin achte tè epi vin envesti, e n ap kapab viv byen, n ap kapab viv an pè, lwen bwi, lwen m kapab di moun, kote moun ap viv, e moun sou moun, fenomèn bidonvil la, nou konprann, e sirpopilasyon an la, w ap byen pase, w ap byen, byen viv. Donk, m envite nou gade videyo sa a, pataje l, e se yon nan yon lòt dimansyon ke mwen menm, mwen ap vann Kanperen. M ap vann Kanperen sa a nan yon lòt dimansyon. Chak moun ap vann li, ap vann li nan dimansyon pa yo, men mwen menm se konsa mwen ap pote imaj sou Kanperen pou atire moun, moun ki gen bòn volonte, moun ki kapab vini envesti, e envesti, lè moun nan vini la, l ap envesti, l ap fè konstriksyon, sa vle di ke l ap kreye anplwa. Jèn nan kominote a, pwofesyonèl nan kominote a, moun nan li nan chapant, li nan mason, m pa konnen nan domèn ke li ye a, l ap kapab fè enpe lajan pou li kapab reponn a bezwen pa l pèsonèl li e a bezwen e fanmi li. E pa neglije abòne, like e pataje jan de videyo sa sou chanèl pa nou an ki se Pierre Jean Haïti Environnement Développement. Chanèl pa nou an, chanèl pa m nan ki se Pierre Jean Haïti Environnement Développement.